Pode falar que eu cheguei. Cheguei, chegando. Cheguei! Bonswa tout moun! Se Querida Gina. Nan videyo jodi an guys, se yon videyo m tèlman fè nou soufri pou videyo sa paske mwen te deja mande nou 300 like. Si nou reponn, si videyo sa te rive avèk 300 like, mwen ta pote manti gason yo pou nou. Videyo a rive plis ke 400 like, mwen potko pote videyo a pou nou. Men jodi an m pote videyo a pou nou. Nou va eskize mwen. Ok guys, videyo sa pral tèlman gen bagay. Pa bliye abòne ak chanèl la si w poko abòne ak chanèl la, klike sou ti bouton wouj ki anba abòne m nan. Klike sou li epi chak videyo m mete w ap genyen yo an premye. Ban m di w yon bagay. M pa vle pèsonn vin fache nan videyo m nan la non, paske se yon ti jwèt n ap fè. Ou konprann? Si nan manti sa yo, ou se yon gason ki poko janm bay yo, pa enkyete w, ou pa bezwen kòmsi fache pou vin ekri yon kòmantè la ki pou ka deranje Querida Gina. M konnen w renmen m anpil, pa vre? Ok, si w poko janm fè sa, tout beng, ou pa bezwen kòmsi la fache pou kite yon vye kòmantè. Wè, ou ka di non, sa poko rive m, ou konprann? Wè. Men si w deja fè sa tou, m konnen w ap wont. Gen nan yo w ap jennen pou di ke w fè, pa gen pwoblèm, m ka deja konprann sa, ok? Pa bliye swiv mwen sou Instagram ki se Querida Gina. Ok, n al nan videyo a pito, ok? Hey, mwen tounen pou videyo a. Premye manti ke gason renmen bay ki se, a monchè, m pa damou. Manti, ou kwè l. Lè l avèk zanmi l, kòmsi yo nan yon ti baz yo chita ansanm la. Mwen menm, m te gen tan m damou, bagay sa yo, ou konnen. E gason pa konn damou, blòdè pa konn damou. Se mwen ki pa ret sou manzè. Manti! Manti, manti, manti! Gade, ban m di w, zanmi w la k ap ba w manti k ap di w pa damou, pa kwè l. Pa kwè l, m di w manti. Manti! He! Patizan! Sa k gen la papa? Ah men ou konnen bagay yo, ah bagay yo tèt frèt wi. Sa k ap fèt men? Ah, ah man ti manzè te kite wi. Damou? Pa bezwen konnen non menn blòdè konn damou? Damou? Non monchè, ou konnen bagay bagay sa yo. Men ti manzè ki te kole nan kò m wi. Mwen menm, m pa menm te ret sou fanm sa. Non. Epi pa gen pwoblèm non nap tande. Pa gen pwoblèm map baw pri ok. Waw senyè. Fanm nan genlè kitem vre apa. Li pa yon fanm renmen konsa non gade sim gade li. Baby. Baby. Men cheri. Men cheri kiyès ki pa gen padon? Kiyès ki fè yon bagay ki pa bon pou l pa jwenn padon si l mande padon? Men mon amour ou konnen ke m renmen w anpil. Se sèl ou m genyen. Cheri si w kite m kote m ap fè? Ou bliye tout bèl pwomès nou yo? Ou bliye cheri? Jan n te kwaze a, mwen sonje jan n te kite a. Ou manke mwen, ou manke mwen, ou manke. E dezyèm manti ke gason renmen bay, gason di w konsa, mwen menm, m pa gad feyton mwen menm, bagay sa se bagay fanm, kote m gen tan pou m gade feyton, manti non. Pa gen moun gade feyton ke gason non eeyy Jesus manti gade gade koman yap kwè yo se pa vre manti manti yo gade feyton red. Ou pa bay jodi an la. Ah map lakay la wi. Non monchè feyton. Gason pa gad feyton monchè. Feyton. Men ti matchwen. Ki feyton m te ye? Bagay sa se pa pou fanm men. Gason pa gad feyton. Ah men bagay sa se pou fanm. Non feyton. Non monchè wap jwe. Non. Ebyen pa gen pwoblèm non nap tande. Dakò. Map baw wi. Monchè m tap gad yon ti tèt epizòd la. Monchè. Monchè, gen de bèl egzanp anpil nan feyton. Kòman m ta ka fè pa gad feyton? Ayayay. Jesus bon! Y ap resi mare m jodi a. E twazyèm manti ke gason renmen bay. Gason pa janm gen mennaj. Pa gen mennaj. Gason pa janm gen mennaj. Depi l wè yon ti fanm nan lari an la, li te deja di l pa gen mennaj. Poutan dèfwa yo konn gen 3, yo konn gen 5, yo konn genyen tou san yo menm gen madanm oubyen pitit. Yo di w mwen menm m pa gen mennaj. Humm Jezi wè n tande. Jezi wè n tande. Banm di w si w pa konn fè sa pa vin pa. Ou pa bezwen vin joure nan kòmantè la non ok. Si w konn fè l tou tout ou pa bezwen vin deranje m la ak kòmantè ok. Bonsoir belle demoiselle. Kòman w rele? Mwen m se Dino, gran frè gran frè Dina. Toujou wè w vin la wi men m ta renmen fè yon ti pale avè w jodi an. Konbyen zo? Silvouplè ka banm nimewo telefòn ou? Yeah, nou jis ka fè yon ti pale ou konprann. Se kòman nimewo a ye silvouplè? Sèlman mesye pa gen mennaj? Bon mesaj. Non, m pa gen mennaj non. Non, m pa gen mennaj. Non. M sèl, ou konnen, m solo. Nèg pa gen mennaj. M gon bèl ti mennaj. M ta gon bèl ti mennaj tankou w. Monchè, chak jou m t ap priye, konsa m t ap fè. Senkyèm manti ke, non, katriyèm manti ke gason renmen bay, mwen menm, mwen renmen fanm ki natirèl. Manti. Epi si w wè rete yo yap di renmen fanm ki natirèl mwen menm mwen fanm ki natirèl bagay sa yo e lè yo wè yon fanm ki makiye nan lari a Jesus hee yo te fin fou yo pa renmen fanm ki met alonj yo pa renmen fanm ki met grèf manti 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 wi manti bon men sa yo konn fè ankò lè yo fin antre nan lavi w yo fin renmen avè w Yo te jwenn ou, yo te wè w gen cheve, renmen mete cheve, oubyen yo te wè w renmen mete alonj, oubyen grèf. Kou fini yo di w, m pa renmen fanm ki met bagay sa yo non. Èske n fè oubyen pouki nou fè sa? M ta renmen konnen. Ok, ann pale. Pouki nou, nou, anpil nan nou renmen fè sa vre? Lè nou te koz avèk yon fi, nou te wè l makiye, nou te wè l gen cheve nan tèt li. Aprè lè nou fin renmen, nou di nou pa renmen yon fanm ki mete bagay sa yo. Hum? Pouki? Hum? Pouki? Pouki? Di m! Baby, kòman, kòman ou ta renmen, kòman ou renmen mennaj ou? Ki stil de fanm ou renmen? M renmen fanm ki senp, san makiyaj. M pa renmen fanm k ap met grèf, alonj. Se senp, senp. Paske fanm natirèl la, waw, se yon lòt bagay. M renmen fanm ki senp, san makiyaj, yeah. Ok. Ok, e. Senkyèm manti ke gason renmen bay, telefòn mwen te dechaje. Lè w ap rele l, swa l man konn li t ap regle afè li, li t on kote, bagay li pa t ka pran apèl la oubyen swa l fèmen telefòn li, li di telefòn li te dechaje. On tèt manti. On tèt manti. Se pa vre. Lè w t ap rele m yè a, telefòn mwen te dechaje. Wi. Wè. Non, m pa t ka rele w back ankò paske l te dechaje cheri. Ok. E sizyèm manti ke gason renmen bay ki se cheri m poko janm twonpe w. Ou kwè l vre? Ban m di w, gen de manti gason ba ou, se ou ki chèche l ba ou l. Ou panse li si l te twonpe w li t ap janm di w li te twonpe w? Bon l konnen sa ka blese w. Wi, wi ban m poze w yon kesyon. Ou poko janm twonpe m? Fè sa. Kòman m te kapab gen kè pou m ap twonpe madanm mwen? Madanm mwen bèl, li anfòm, li ban m tout sa m gen bezwen. Kòman m ap twonpe madanm mwen? Non, sa poko rive. Non. M pa konn kòman. Ok, e setyèm manti gason renmen bay, se lè gason yo wè yon tifi nan lari an. Waww, apa te konn gen zanj sou tè, ou se pi bèl fanm ki egziste nan mond sa. Manti. Valè bèl fanm li wè deja? Kounye a se ou menm ki te gentan pi bèl fanm nan mond lan? Mèsi tande. Alo? Baby! M ka di w yon bagay? Ou konnen w se pi bèl fanm sou latè? Oh! Wè cheri! Ou pa kwè nan tèt ou? Ya! Defwa m konn ap mande si apa te konn gen zanj sou tè? Uityèm manti gason renmen bay ki se. Nan panye rad sal la wi m te mete chosèt la. manti non. Wè, Joseph kote l lage? Baby! Joseph te rete nan pye ya, kote w lage l? Nan panye rad sal la? M wè se nan panye rad sal ou lage l vre wi. Ou pa janm bay verite. E nevyèm manti gason renmen bay, ki se, ban m 2 minit m ap vini. Sa se lè y ap gade match ou rele l, oubyen lè y ap fè yon bagay ou rele l ou di ban m 2 minit m ap, ban m 2 minit m ap vini. Manti, lè gade l fè ki pran 10 minit, li poko janm parèt sou ou. Baby, m ap vini, ban m 2 minit. Tann mwen. Ayayay, retire misye. Wi baby, oh wè. E dizyèm manti gason renmen bay, gason toujou di w konsa, m pa ede w fè manje a cheri, se paske m pa konn fè manje wi, m pat konn fè manje lè m lakay manman m. Manti non! Pa gen moun te konn fè manje pase l lè l te kay manman l. Manti li konn fè manje. Li jis, yo toujou di konsa si ou fè manje yon jou, e madanm yo pral vle yo fè manje chak jou, yo tou di yo pa konn fè manje. E pa vre tande, yo konn fè manje. Baby, poukisa w pa ede m fè manje a silvouplè? Se pa vle m pa vle ede w fè manje a non cheri. Paske m pa konn fè l. M pa ka fè l. M pa t konn aprann fè manje lè m te lakay manman m. M pa ka fè manje. Sa k fè m pa ede w wi cheri. Pou m di w videyo sa se jis pou m te ka jwe. Si w te renmen videyo sa pa bliye kite yon like ladan l pou mwen. Abòne a chanèl la si w poko abòne a chanèl la. Si w konn jwenn ti manti sa yo, nou menm medam, nou ka di m, fè m konnen nan kòmantè. Si w pa konn jwenn yo tou, tou tou beng, si yon zanmi w konn jwenn yo tou, ou ka toujou di m. Ou menm gason tou, si w pa konn bay youn nan manti sa yo tou, di m ou pa konn bay youn nan manti sa yo tou pou m ka bat bravo pou ou. E si w konn bay yo tou, m konnen w ap jene pou w di w te konn bay yo. Tou tou beng, m konprann deja. Pa bliye abòne chanèl la, rete branche pou yon lòt videyo. Babay! Ciao!